Otorite federal yo nan Miami arete 25 moun ke yo akize dèske yo te patisipe nan yon konplo fè magouy, zak ilegal pou pèmèt moun ki ta vle vin enfimyè yo jwenn lisans ak diplòm pou y al travay. Nouvèl sa a fè anpil pawòl nan kominote a. Doktè Kerline Edmond Oristel, ki se prezidan Asosyasyon Enfimyè Ayisyen yo nan New York, te reyaji nan mikwo VOA Kreyòl. Sa fè m mal a lot, this is hurtful to me, paske ou pa ka enskri pou al nan yon lekòl, lè fini ou just peye pou diplòm ou. Menm lè ou you study, lè fini ou konpoze pou state board lan, ou pase, you don't know the profession, you don't know what you're doing. Moun nan vini, moun nan bay kòb. Lekòl lan menm ap bay degre an. An nou panse, ok, lekòl lan, se lekòl lan ki pral verifye bay state lan ke moun sa fini tout estaj li, li fini tout kredi li, li ka ale pran state board lan. State lan pa vini right away to look at your books. Ok, donk Leta pa vin verifye, yo pa vin anndan lekòl lan pou yo verifye. Non, non. Pa la. Donk lekòl lan gen dwa bay manti an kèlke sòt. Oh, of course, of course. Gen pozisyon, gen kwen pou lekòl lan bay manti. Petèt gen ladan yo ki ou ka di, oh, podyab li pa t konnen. Men, sir, m pa kwè gen tout moun sa yo fall nan bagay petèt yo pa konnen. And m ap rann pli personal experience, m gen moun mwen konnen ke m byen avè yo, yo vle antre nan lekòl, yo di gon lekòl New Jersey, m p ap bay non lekòl lan, yo di m si m ba yo 13,000 dola m ap LPN. M di, hein? Ou pral nan klas? Nope. Hein? Ou pral nan, nope. Yo just di 13,000 dola, yo ka ede m jwenn LPN nan. I said, pa fè l. M ta konseye yon moun ki pran nan sa nou tande an, si se mwen ou se yon fanmi mwen, yon zanmi mwen, premyeman m t ap di pa pale ak okenn moun, pran avoka. Paske ou nan cho. Bagay lan reyèlman grav. Paske nou nan nursing shortage deja, ann reyalize. Nan New York lan, we are in a nursing shortage. So sa ka gon gwo impact, but pi gwo impact lan se health and safety of the community. You want a real nurse. Real nurse lan, sa pa vle di RN, LPN, just finished. You want somebody who went through the education, the training, who passed the national state exam for licensure to take care of you. N ap presize ke avoka distri Sid Florid la, Mackenzie Lapointe, fè konnen ke lajistis federal devwale idantite ak enfòmasyon sou 3 lekòl nan Florid la ki te patisipe nan magouy la pou yo vann plis pase 7,600 diplòm enfimyè. Pou VOA Kreyòl, Valerio Saint-Louis, depi New York.